Nou salye tout zanmi ki gen pou gade ti bout videyo sa, swa sou Facebook, YouTube, sou TikTok. E nou gen medikaman sa yo. Medikaman sa yo nou wè la, nou toujou pale nou de yo. Nou gen lwil ladan yo la ki bon pou sa n ap gade nan bokal la se pomad la. Pomad sa li bon, li bon pou doulè e kèlkeswa tip de doulè, atwoz, kèlkeswa doulè li ye a. Bon men m pa renmen fè dyòlè. M gen yon zanmi m nan yon bank nan kapital la, enben ki gen manman l ki gen yon, m kwè atwoz jan l te di a, enben m te fè l jwenn yon pomad avèk youn nan lwil yo ki mache a pomad la. Enben, se mèvèy e mèvèy, anpil remèsiman. Nou gen lwil ki mache avèk pomad la e nou gen lwil ki bon pou pèsekisyon. Nou gen de lwil ki bon pou pèsekisyon. E ou menm ki gen pèsekisyon, moun ap, w ap dòmi, w ap fè move rèv, jan m konn ap di w nan live yo, mwen m montre w videyo, m montre w videyo a, men yo, E ou menm tou ki aletranje, depi gen posiblite pou nou peye kago epi pou nou kapab achte pwodui yo pou nou prepare lwil yo, enben pa gen pwoblèm. Paske ou konnen koz Pòtoprens ki anboulatcha, gen yon pakèt, gen famasi kote nou konn achte anba lavil ki pa anba lavil. Antouka, e ou menm ki gen pou gade videyo sa, men lwil yo, nou menm nou pa fè pwomosyon pou lòt bagay, nou gen, alò nou gen boutèy nou prepare pou moun ki gen lòt pwoblèm wi, nou prepare tankou yon moun ki gen lafyèv, ou konprann, nou kapab prepare bon boutèy pou ou, pou kouri dèyè lafyèv la. E nou gen lòt bagay toujou. Ou menm ki an mezi, enben, sitou, nou konnen aletranje, anpil fwa yo pa vle nou voye boutèy yo, e boutèy kòs, men, nou menm, kanta medikaman an lwil yo, enben, likid, alò yo pa vle nou voye yo an vè, an boutèy an vè, men sitou lwil, pomad, eksetera, sa yo, yo pa gen pwoblèm pou nou voye yo ale. Menm lè w andeyò, kèlkeswa pwovens ou ye a, kèlkeswa pwovens ou ye a, depi machin ka rive, enben nou planifye epi ou kapab jwenn tout bagay rive lakay ou. Antouka, nou te vle, nou te jis fè ti bout videyo sa, pou nou te kapab montre medikaman m konn ap pale de yo a, mwen fè videyo sa pou m te ka montre ou. Ou menm ki an mezi, ki pral gade l sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube, enben, ou menm ki an mezi, n ap tann. Ke Bondye beni w.